Sou espas la e nou wè gen gwo dega k ap fèt. Kòmandan Mena, èske baz BSAP la pa afekte? Di nou non. Non, ditou, paske se sèlman anba dlo a t ap chèche yon fason pou l fouye, tankou pou l leve. Tankou se yon bagay ki gen lespri dlo a. Tankou m ta vle di w ke. L ap fouye baz la pou l. Li fouye anba nèt, li fouye l, li fouye l, men baz la byen solid. Ou konprann? Erezman. Li te pwofon. Sa fè dlo a pa ka fè l anyen. Dlo a pa ka fè l anyen. Sèlman, depi se moun nan zòn nan, tout moun inonde nèt. Tout moun inonde. Nou wè gen kay, anpil kay kraze. Dlo a pote 6 kabrit ale pou mwen. Kabrit gwo plenn, gwo gwo plenn. Wi, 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 wi. Pase nan 9 kabrit mwen te genyen la, se 3 sèlman yo di m yo wè. 3 sèlman ki rete, dlo a pote yo ale. Dlo a pote 6 ale. Nou wè gen anpil kay ki kraze, gen anpil moun ki pèdi e tout sa yo te gen anndan kay nou, pale de kabann, anpil lòt bagay. Wi. E kòmandan Mena, kòman w konprann bagay sa a? Bon, sa m kapab di w konsa, bon, tout moun konnen sa se yon katastwòf natirèl sa ye. Pa gen moun ki ka rete epanye sa. Etazini l fèt konsa. Nan tout lòt peyi l fèt konsa tou. Ou konprann? Sa yo se katastwòf natirèl yo ye, pa gen moun ki ka di konsa pou ou pral kanpe l e ou pa ka fache avèk sa tou. Pafè. Sa se yon bagay depi nou fèt. E depi avan e la nesans de Jezi Kris sa te toujou la. Toujou konn gen sa. E konsa. Pafè. Nou wè ke kantite dega dlo a fè pa bò lakay an Ayiti, alòske nou fè nou konstate Repiblik Dominikèn pa menm gen yon grenn blòk ki tonbe. Si nou ap gade, si nou t ap gade baraj zòn franch lan, e nou wè menm yon grenn blòk pa tonbe, alòske pa bò lakay, kay kraze, anpil bagay pote ale, bèt elatriye. Kòman w konprann bagay sa a? Paske an Ayiti, gwo dega, poutan Repiblik Dominikèn pa gen anyen. Bon, m pral di w tou, baraj Kodevi kraze tou. La Kodevi la gon baraj la, li atè nèt. Gen yon baraj ki atè. Oh, baraj ki separe pa dèyè do gaz la. Ok. Sa vle di sa atè nèt. Ay dlo a li pa gen pou wè. Dlo a li depi l parèt, se youn nan bagay ki gen plis fòs. Dakò. Men dega ki fèt an Repiblik Dominikèn yo, yo trè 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 minim pa rapò e sa ki fèt an Ayiti a. Kòman w konprann yon tèl sitiyasyon? Bon, sa k fè sa, paske rivyè a panche plis pa bò kote pa nou plis. Ou konprann? Rivyè a panche plis pa bò kote pa nou. Lè fini ankò, Leta pa pran responsablite l tou. Li kite moun yo bati nan kwen rivyè yo tou. Ou konprann? Kite moun yo bati nan kwen rivyè yo. Epi anplis de sa ankò, bon, pa gen okenn siveyans menm. Pa gen okenn siveyans. Ou konprann? Paske ta dwe gen yon bagay ki rele ibanizasyon. Sa ki rele ibanizasyon, se anndan lamèri li ye menm. Avan moun nan konstwi pou y al vizite lye a, pou yo wè kòman konstriksyon yo fèt. Donk se lamèri ki pou di w men selon tèl nòm pou konstwi. Wi, se konsa. Donk moun konstwi jan yo vle. E se sa nou menm nou ap peye la. Wi, tout sa w wè k ap fèt la, se neglijans. Menm pa afè ensekirite a, se Leta ki koz. Se Leta ki koz tout bagay, se nan tolerans, ou konprann. Nèg la fè yon bagay, ou pran l, ou pandye l, ou fini. Apre sa, lòt ki gen ide pou fè l, yo p ap fè l paske kounye a y ap pandye l tou. Ok, sa se pafè. Kòmandan, mentnan nou wè ke sou nan tèt BSAP la vin gen yon nouvo direktè depatmantal. E yo fè nou konnen ke sa, Camille Samson pa la ankò. Ou ka konfime sa pou nou? Wi, bon, gen yon nouvo kòdonatè, men nouvo kòdonatè a se yon ajan BSAP li ye. Se yon ansyen ajan BSAP. Bon, misye se pwomosyon mwen m ka di. Pwomosyon? Wi, pwomosyon mwen, nou te nan fòmasyon ansanm tou. Wi, se premye pwomosyon, wi, m kapab di. Piske se pwomosyon, sa vle di anpil bagay pou ou, kòmandan? Bon, m pa tèlman, paske m pral di w sa k fè m di w pa tèlman. Sèlman tout nèg ap rete o gadavou, paske.